Bonswa sè m ak frè m yo k ap viv nan Sendomeng, toupatou. Men nou menm, men kijan y ap debake nou, y ap debake nou ann Ayiti. Y ap debake nou tankou lè y ap debake bèt yo pote nan machin, y ap mennen labatwa. Men, sa pa ka deranje nou, paske nou menm, se nou pou mete tèt nou ansanm pou n konn kòman n ap viv nan peyi nou. Malgre tout sa nou fè, politisyen peyi nou ap maltrete nou. Yo bay chimè zam pou kidnape nou. Lòt moun ki pa chimè yo, yo antre nan malfektè, y ap ba nou kout poud, y ap ba nou kout mò, y ap ba nou kout batri. Nenpòt sa w fè Ayiti, nenpòt jan w fè pou w viv, ou mouri. Ou pa mouri mò bal, w ap mouri mò zonbi, mò kout poud. E sa k fè, lè ke yon Ayisyen ap di ou Dominiken ap maltrete maltrete nou an, men nou pa ka di sa nèt paske Ayisyen parèj nou ap maltrete nou tou. Politisyen parèj nou yo, politisyen menm san, menm nasyon avè nou yo, yo maltrete nou tou. Se koz yo menm ki fè nou vini Sendomeng. E lè nou vini, nou vin chache lavi miyò. Nou jwenn lavi miyò a vre. Si nou pa t jwenn lavi miyò a, lè yo pran nou, y ap debake nou konsa nan peyi nou, nou pa ta retounen. Men malgre yo pran nou, yo choute nou, yo voye nou ale, nou retounen. Paske n ap chache lavi miyò, n ap sere pou kout bal, n ap sere pou kout poud, malgre sa yo vin touye nou isi a toujou. A vle di, se pa sèl nan Dominiken rasis la ye, li nan Ayisyen an tou. Nou menm sa pou nou fè, se pou nou antre nan fon kè nou, nan fon kè nou, pou nou konnen nou se yon sèl pèp nwa. Se nou k te batay pou libète nou. Se nou menm pou ki defann tèt nou. Peyi nou rele n se pa nou. Nou tout ka viv nan peyi nou. Men fòk politisyen yo premyèman pran konsyans. Dezyèmman, bandi yo ap pran konsyans. Twazyèmman, malfektè yo ap pran konsyans. Ou redi, ou redi pou travay. W al Ayiti, w al fè yon ti kay. Depi nan moute l, moun nan poudre w. Moun nan kokobe w oubyen l tiye w. Fò n retire sa nan san nou tou. Moun nan fè w depanse tout sa w t ap fè a. Si l pa tiye w, li fè w depanse tout ti kòb ou te genyen an ka ougan. Oubyen ou nan mache nan jèn toupatou. E pou nou konnen nou menm pwoblèm nan nan nou menm tou. Wi, moun nan isit Sendomeng, l ap travay menm kote avè w, li wè ou fè on plis ti kòb pase l, li wè w fè on ti pwogrese anplis ke li menm, kisa l fè? L desann Ayiti, l al chèche on batri. Li vin tiye w. Li vin ba w kout poud, li touye w, li pran zonbi w vin travay Sendomeng ankò. Blan an li konn sa, Dominiken yo konn tout sa Ayisyen peze. E sa k fè, lè y ap fè n pase mizè a, se pou tout bagay nèt y ap fè nou sibi. E nou pa bon vre. Fò nou konnen ke nou pa bon tout bon. Nou pa bon vre. Nou pa bon vre, frè m ak sè m yo. Mwen menm, mwen se Ayisyen. M ap viv Sendomeng tou. Nou pa bon. An nou pran konsyans. Kanpe la. Dominiken di nou pa itil yo anyen nan peyi a. Y ap kouri dèyè nou. Men nou, nan Caribe Express, se nou menm ki nan liy nan la k ap voye lajan. Toupatou, n ap voye lajan. Nou travay di pou nou gen kòb. Nou met nou ekonomi peyi yo a se sou do nou l ye. Men kijan nou nan liy n ap voye kòb. Y ap fè kòb sou tèt nou. Se nou menm k ak 80 pousan e sou nou y ap fè kòb peyi a. Yo pa gade chinwa yo ki chita nan peyi a k ap fè tout lajan. Nou menm y ap kouri dèyè nou. Si nou te pran konsyans, si nou youn te renmen lòt, nou te, nou tout, nou t ale nan peyi nou, ou t ap wè kòman peyi yo a t ap tonbe plat atè. Plat atè. Malgre gen dominiken ki konprann nou, men genyen k pa konprann nou tou. Genyen k pa konprann nou. Men nou menm, an nou met tèt ansanm. An nou met tèt ansanm pou nou fè peyi nou. Atención a los dominicanos que dicen que los haitianos no aportan nada a la economía dominicana. Pues yo me encuentro en Caribe Express y de cada 100 personas que habían ahí, 75 eran haitianos, recibiendo dinero de sus familiares que viven en otros países. Los haitianos sí aportan a la economía dominicana porque ese dinero ellos lo gastan o lo invierten aquí en nuestro país, cuando van al supermercado, cuando pagan la renta, cuando compran ropa, cuando cuando hacen cualquier cosa. Los haitianos aportan más dinero a la economía dominicana que cualquier otro extranjero cuando viene aquí, porque el gringo se queda hospedado en el hotel y no sale a la calle a gastar su dinero. Los chinos tienen inversiones, pero tú nunca lo ves en otro negocio en las calles gastando dinero, pero el haitiano sí. El haitiano recibe dinero y lo gasta y lo invierte aquí. Que Dios bendiga a la comunidad trabajadora haitiana en República Dominicana. Sa k di Ayiti pa bèl yo. Men kòman Dominikèn yo ap enjoy yo Ayiti. Kòman ke y ap pran plezi yo, y ap manje, y ap bwè. Epi tou, gon pòsyon k di yo pa konn anyen de Ayiti, Ayiti pa bon, Ayiti pa anyen. Anbyen, men Dominikèn yo, kòman y ap pran plezi yo. Ayiti yo ye la. Ayiti. Aquí en Haití. En Haití, mi gente, miren eso. Para los que dicen que Haití es feo, ustedes me excusan. Haitianas bellas somos. Unas haitianas bellas en una plaza haitiana, no bulto. El lado haitiano.